Dieu a un format pour les orgueilleux. Dieu affronte les orgueilleux. Dieu donne son avertissement. Dieu met l'orgueilleux face à son orgueil. Dieu donne le plan de sortie. Pou n pale de ògeye jodi a, se yon tèm ki vrèman laj e se yon tèm ki gen anpil pawòl. Men jodi a m vin montre w de siy ou ka retwouve kay yon moun ki ògeye, yon moun ki alantouraj ou, yon moun ki nan kominote w, yon moun ki anndan lakay ou, yon moun ki legliz la. Ann al gade kèk siy ou ka kòmanse pa dekouvri lakay moun sa yo. Avan menm n ap pran yon vèsè kòm apui, gen anpil vèsè ki pale de ògèy. N ap pran yon grenn vèsè ki se Pwovèb chapitre 11 vèsè 2. Kisa li di? Kote ki gen lògèy, wont pa lwen. Men moun ki soumèt devan Bondye, se yo ki gen bon konprann. So, pou di kisa? Pou n pale de lògèy. Alò, youn nan bagay ke m vle atire atansyon nou sou vèsè sa, li di, kote ki gen lògèy, wont pa lwen. Sa vle di wont lan toujou pre. Byen, kòm lesansyèl lan se vin montre w kèk siy ou ka kòmanse pa dekouvri lakay yon moun ki ògeye. Donk, kòman mwen kapab defini ògèy an gwo? Si m ap defini lògèy, n ap di, ògèy lan se meprize lèzòt. Meprize lèzòt. Oubyen m te ka di pou fè senp, n ap di, nous pouvons dire que quelqu'un est orgueilleux lorsqu'il se pense supérieur aux autres en raison de ses qualités, osea, de ses accomplissements ou des richesses. Se sa nou ka kòmanse pa di kòm definisyon ògeye. E kisa nou ka di ankò? Nou ka di yon lòt bagay. Lorsqu'il est estimé l'amour désordonné de soi-même qui porte à mépriser les autres et attribuer à soi-même celui qui est de Dieu. Se sa nou ka kòmanse pa di kòm definisyon ògeye. Men pou n kòmanse pale de kòmansman ògeye, e depi nan Jenèz chapitre 3 vèsè 1 avèk 13, li ap montre kote lòm te toujou vle prezante kòm Dye. Lòske lòm te vle prezante kòm Dye, nou wè fas avèk ògèy. Donk, w ap gade nan Jenèz chapitre 3 vèsè 5 lan, li ap fè santi ke Èv te manje fwi a, se pa t nan yon ide don lòt bagay, men se te nan ide pou l te prezante kòm Dye. Se sa l te ye. Jis pou l te kapab tankou Bondye. Se nan ide sa a lòm te manje fwi an. Donk, ann al gade egzakteman ansanm avèk mwen kèk siy ou ka kòmanse retwouve kay yon moun ki ògeye, legliz ou a, nan kominote a, anndan mezon lakay ou. Ann al gade ansanm. Premye siy nan, nou di ke ou ka retwouve kay yon moun ki ògeye, se adore, être au centre de l'attention. Si m ap pran yon egzanp, se kòmsi m ta pwojte yon anpoul epi moun sa a, li toujou vle danse, osea, li toujou vle rete osant, kote limyè a plis klere a. Sa vle di, lòske ou osant, ebyen tout moun ap wè w. Se sa m vle kòmanse atire atansyon nou. Ebyen ki sa yo di? Moun ki ògeye panse li plis enteresan du mond. Moun ki ògeye a pa gen lòt entansyon, li panse se li menm ki sèl, se li menm ki plis enteresan, se li menm ki plis briye. M gen yon ekspresyon m t aprann lekòl, tout sa ki briye Gen dwa pa lò. Se pa tout sa ki briye ki lò. Ok. Lè yo nan yon diskisyon, yo toujou eseye atire atansyon sou tèt yo. Moun ki ògeye a, se sa ke l fè. Yo toujou vle rakonte istwa pi byen. Pa egzanp, yo ta ale nan yon rankont, nan yon, m pa konnen, nan yon konferans, pase predikatè an, yo toujou prè mentnan pou yo eksprime, pou yo di istwa pi byen ke moun ki te ap prezide rankont sa. Yo toujou vle bay tèt yo plis enpòtans ke lòt moun. Sa se karaktè, sa se siy ou ka kòmanse pa dekouvri lakay yon moun ki ògeye. E kisa yo fè ankò? Yo se de moun ki vrèman egzajere. Lè m di w egzajere, frè m, se de moun ki sitèlman egzajere, menm ou menm w ap poze kesyon w pa ka konprann moun sa yo. Se de moun ki egzajere anpil. Yo bay manti anpil. Se de moun ki bay manti anpil. Bon, manti a menm nan tout sòs. Tèt chaje. Yo toujou vle kredi pase tout lòt moun. Pa egzanp, ou ta nan gwoup avèk moun sa yo, moun ki ògeye an, w ap toujou wè se de moun ki toujou plis prè pou l pran kredi avan tout lòt moun. Se de moun ki vrèman ògeye frè m. Fèt atansyon, m vin montre w kèk sin sa yo pou w ka kòmanse fè atansyon avèk moun sa yo. Dezyèm rezon an, oubyen dezyèm siy nan, yo toujou vle gen rezon. Moun ki ògeye an, li toujou vle gen rezon sou tout lòt moun, sou tout bagay, nan tout sa y ap antrepran, se yo menm ki gen rezon. Hum. Se sa k fè nou di, une personne orgueilleuse ne se trompe jamais. Du moins, elle le pense. Moun sa mèt fè yon erè, sa pa janm travèse lespri l menm. Moun ki ògeye an. Li panse li konnen, li panse pi byen pase tout lòt moun. Sa vle di, panse moun ki ògeye an, li toujou retwouve ke se pa l yo ki pi bon. Pa lòt moun pa janm bon. Men èske se vre? Hein? Sa se entansyon moun ki ògeye a. Bagay sa yo de bagay ki di anpil. Ou pa janm gen rezon devan moun sa yo. Moun sa yo ou pa janm gen rezon devan yo. Epi toujou goumen pou dènye mo. Se de moun, moun ki ògeye an, youn nan karaktè ou ka retwouve lè w nan diskisyon, lè w nan rankont ansanm avèk yo, yo toujou vle dènye mo a se yo menm ki ka vini avè l. Sètadi mo kle an se yo menm ki ka prezante l. The key word, you know. Kle mo an se yo menm ki ka vini avè l. Èske se vre? Èske se yo menm ki genyen kle mo a? Men se jis pou montre w, pou w kapab dekouvri karaktè sa lakay yo, pou w ka dekouvri moun ki ògeye an. Jodi a, ou menm ki pa konnen sa, ou menm ki pa t konnen kòman ou ka dekouvri yon moun ki ògeye, m vin fè w konnen kòman ke ou ka kòmanse pa dekouvri yon moun ki ògeye anndan lakay ou, yon moun ki ògeye legliz la, yon moun ki ògeye nan kominote a ke w abitye viv ansanm avè l, w abitye pale avè l. Ou abitye patisipe nan rankont avè l, men m vin fè w santi egzakteman kòman w ka dekouvri karaktè sa yo lakay moun yo. Pa gen lòt bagay ke sa. Twazyèm bagay lan, si n ta pale de twazyèm siy ou ka retwouve kay yon moun ki ògeye, koupe sansès lapawòl. Se de moun ki toujou prè pou yo leve men nan rankont, sans ke yo pa gen anyen serye yo vle di. Koupe lapawòl sansès. Hum! Les orgueilleux méprisent l'opinion des autres. Moun ki ògeye an, li toujou prè pou l meprize opinyon yon lòt moun. Sa vle di, menm mesaj lan wi frè m, se pa l lan ki pou pase, paske opinyon pa w la pa bon. Se sa l vle fè santi. Moun ki ògeye a, ou p ap mal pou retwouve l, paske opinyon pa w p ap janm bon anfas moun sa yo. Vin fè w konnen, al gade avèk moun ou yo, èske w p ap retwouve siy sa a? Yo toujou mentnan la pou yo di moun sa a pa gen yon pawòl serye l pral di. Pandan y ap meprize opinyon lòt moun nan wi, yo toujou ap di entèl pa gen anyen serye l ka di. Èske se vre? Men non. Sa se karaktè moun, osea, moun, e siy ou ka retwouve lakay moun ki ògeye an. Katriyèm siy ou ka retwouve, bay plis enpòtans nan estati li pase nan wòl reyèl li. Katriyèm siy ou ka retwouve lakay yon moun ki ògeye. Moun ki ògeye toujou renmen plas devan. Se sa moun ki ògeye a fè. Yo renmen non. M pral montre w kèk siy ou ka retwouve fasil. Moun ki ògeye a, li toujou dakò non prezidan. Li toujou dakò, li toujou cho pou l pran non prezidan. Li toujou cho mentnan pou l pran non manadjè. You know, pa egzanp, ah, manadjè, ah, se manadjè pa m. Se sa moun sa yo toujou bezwen. Ban m non manadjè sans ke m pa manadjè. Ban m non prezidan sans ke m pa ka jwe wòl prezidan. Se sa moun sa yo toujou bezwen. Se sa k fè, yo toujou ap itilize yon ekspresyon pou moun sa yo. Yo toujou di, The right man in the right place, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. You know, the right man in the right place. So, e kisa yo toujou vle fè? Yo toujou jwe, vle jwe wòl direktè. Plas direktè yo, yo p ap manke l. Men sepandan, yo pa ka jwe wòl lan. Sa se de moun ki ògeye, moun ki ògeye a, li toujou vle non sa yo. E poutan, li pa ka jwe wòl lan. Hum! Tèt chaje. Menm si non an pa ale avèk moun nan, men li toujou prè, li toujou vle pou l e wòl sa l jwe. Konprann? Prezidan, manadjè, direktè, se sa yo toujou vle. Senkyèm siy ou ka retwouve lakay yon moun ki ògeye ankò, li se meprize lèjan fèb ou diferan. Hum! Sa yo mezanmi nou retwouve yo anpil. Yo toujou prè pou yo meprize moun ki fèb yo, moun yo konnen ki gen feblès nan tèl bagay, moun ki diferan yo. Une personne orgueilleuse aime sans doute des gens à son niveau. Hum! Se sa ou ka retwouve pli fasil ankò. Moun ki ògeye an, li toujou prè pou li ankadre moun ki nan nivo l yo. Men l pa janm desann pou l al pran moun ki pi ba yo. Non. Moun ki ògeye a, se sa l fè. He he! Si n ap chèche, n ap jwenn anpil moun ki ògeye. Selon sa k ap di la, anpil moun bezwen yon transfòmasyon espirityèl. Anpil moun bezwen Bondye chanje yo nan minit sa la menm. Moun ki ògeye an, moun ki diferan avè l lan, li pa ba l valè. Li pa gen enpòtans. Non. Moun ki ògeye an mentnan, li toujou bezwen moun ki ap fè lajan. Li toujou bezwen moun ki kapab, lè l rele l nan telefòn, li just pran apèl lan. A, m bezwen 2000 goud. M bezwen, a, 5000 peso. Ok, pa gen pwoblèm. Moun ki ògeye an, se sa ke l bezwen, men moun ki anba, ki pa ka ba l 2000 peso, ki pa ka ba l 5000 peso a, li pa al rejwenn moun sa yo. Paske sa pa anndan l. Karaktè moun ki ògeye an, se rejwenn moun ki nan nivo l. kritè moun sa yo baze sou pwòp pwen pa yo, sou pwòp fòs pa yo. Se konsa moun ki ògeye a fonksyone. Yo prè pou yo pale avèk bèl moun. Lè m di bèl moun, nou konprann wi, toujou nan menm nivo yo. Konprann? De moun ki fè doktora. Konprann? Moun ki ògeye a e konsa l ye. A, mwen fè doktora, ebyen oke, m bezwen moun ki fè doktora tou pou m pale. Moun ki fè filo, se yo menm m bezwen pou m pale. Lòske m fè filo, m bezwen moun ki fè filo pou m pale. Lòske se inivèsite sèlman m fè, ebyen m bezwen moun ki nan nivo inivèsite m lan pou m pale. Men èske egzakteman se sa? Lèse m di w, ou se yon moun ki ògeye. Bondye mande w pou w chanje karaktè sa yo anndan w. Desann pi ba al pran moun ki pi ba yo. Se pa leve moun ki pi wo, moun ki anlè a frè mwen. Se li w bezwen leve pi wo. Ay non. Please, chanje karaktè sa. Please ankò. Yo toujou renmen itilize fèblès yon moun. E sa yo toujou renmen fè, itilize feblès lòt moun. Ou konprann? Lòske m konnen entèl fèb nan tèl domèn, osea, m konnen entèl fèb jeneralman, m toujou vle itilize moun sa a. Men poukisa? Jodi a m vin mande w pran konsyans avèk eta sa, avèk sa k anndan w lan. Pran konsyans paske l pa bon. Se de moun ki toujou renmen mete tèt yo devan. Konprann? Yo toujou renmen mete tèt yo devan. Tout glwa se pou yo. Hey! Tout glwa wi frè m, e pou ou. Jodi a m vin di w sa, glwa e pou Bondye li ye, li pa pou ou. Tout glwa pou bon, pou Bondye, li pa pou lòm. Se de moun ki toujou renmen y ap onore yo. Oh oh, ou pa janm onore Bondye ditou epi w ap onore moun. Ou konprann? Moun ki ògeye an, sizyèm siy ou ka retwouve lakay yon moun ki ògeye, Juger le plus dur. Moun sa yo jije pi di pase tout lòt moun. Moun sa menm pwòp tèt li. Menm pwòp tèt pa l wi, lè l ap jije l, li p ap jije l di non frè m. Men depi se yon moun ki prezante devan l, se li menm li itilize pou l jije pi di pase tout lòt moun. Men poukisa? Oh! Ah, sa se karaktè moun ki ògeye an. Yo se de yo se de moun konsa yo ye. Jije moun pi di pase tout lòt moun. Moun ki ògeye a. Jodi a, si w pa t konn sa, m vin fè w konn sa. Retwouve èske moun k ap jije w la, l pa jije w pi di pase tèt li. Gade kòman li jije w. Ou ka kòmanse retwouve tout sin sa yo lakay moun w ap fonksyone avèk yo a. Hum! Faites attention. Mentnan, yo jije w sevè, se de moun ki vrèman sevè. Yo jije w trè, trè, trè sevè. Men mande w poukisa. Dèfwa yo jije w di a, ou pa menm konn poukisa non. Men ògeye a si tèlman fò, yo pa ka pa jije w di non. Menm si ou lonje dwèt sou yon erè, hum, li, moun ki ògeye a, menm si ou ta lonje dwèt sou erè pa l la, defo a, li pral pran li kòm yon atak pèsonèl. Moun ki ògeye an, lòske ou ta fè l wè yon erè l fè, lòske ou ta montre l defo ke li menm li genyen an, ou konn kisa l pral di? Li pral di non ou genyen ansanm avè l pèsonèl, ou genyen, ou se yon pwoblèm ou gen avè l. Men èske se sa li ye? Dèfwa ou pa gen oken pwoblèm avèk moun nan, men ou just ba li yon limyè, ou fè l wè yon rezon, men li di non, ou gen yon pwoblèm ansanm avè l pèsonèlman. Swa li pral inyore w, se de moun ki renmen inyore dèzide lòt moun, yo renmen inyore moun an swa. Moun ki ògeye a, se sa, se sin sa yo ou ka kòmanse retwouve lakay moun ki ògeye a. Humm. Zanmi, tèt chaje. Tèt chaje. Setyèm siy nan se vouloir diriger. Vouloir diriger. Un orgueilleux croit que sa priorité en fait un candidat de choix pour diriger les autres. Se siy sa yo w ap retwouve lakay moun ki ògeye a. Pa gen lòt bagay ke sa non. M vin di w sa, si w panse gen yon lòt bagay ke sa, pa genyen. Se de moun ki panse yo konnen tout bagay ke lòt moun. Ok? Il aime penser qu'il sait mieux que tout le monde. Yo toujou renmen panse sa. Ah, mwen menm Ricardo, mwen konnen mwen konnen pase tout moun. E Jezi w ye, e Bondye w ye, ou konn tout bagay la? Ou pa konn tout bagay frè m. Desann ou devan Bondye. Jodi a m vin di w sa. Desann ou devan Bondye epi l ap leve tèt ou. Li di sa menm, kèlkeswa moun ki desann li, li menm l ap leve yo. Desann ou pou Bondye ka monte avè w. Desann ou, desann ou silvouplè. Pa panse ou konn tout bagay. Si m ta ap fon ti ale odela, dèzòm ki ekri de liv, Epi yo rive nan nivo yo di yo regrèt yo pa konn anyen. Epi ou menm ou pa fè anyen, ou pa ekri anyen, ou pa menm gen yon bon istwa pou moun ap li, ou pa ekri yon istwa pou moun ap li, epi ou panse ou konnen tout bagay, ou panse ou konnen ke tout moun, M vin di w sa. Ou pa konn anyen, anyen plis anyen egal anyen, kòm frè Telor a di. Ou pa konn anyen. Hum. Sa yo se de bagay ou toujou retwouve lakay moun ki ògeye a. Sin sa yo ou pa ka pa jwenn yo anndan kay moun ki ògeye a. Moun sa pafwa yo pa vle diskite. Yo pa twò renmen diskite pafwa. Ok. Men pi gwo nivo an aplike nan tèt yo. Sa vle di nan tèt pa yo osea nan lespri yo, yo toujou panse nivo pa yo toujou pi elve. Se de moun depi yo pale, a m pale de la filozofi. Depi yo pale wi frè m. A m te fè dwa hein. Mwen te fè filo. Men non. Se sa k fè m te di sa otrefwa, lè n t ap pale de la sagesse. Le commencement de la science n'est pas la science, c'est la crainte de l'Éternel. M te di sa otrefwa. Kèlkeswa moun ki pa desann yo vin jwenn Bondye, ou pa anyen. Nenpòt moun ou te ye a, depi w pa desann ou vin jwenn Bondye, ou pa anyen. Mande Bondye pou l fè yon chanjman nan ou kounya, jis pou w ka wè glwa l. Moun ki ògeye an. Si yon moun pa nan nivo yo, yo pral meprize yo. Ou konprann? Moun ki pa nan nivo m nan, lòske mwen ògeye, mwen toujou prè pou m meprize moun sa yo. M pa prè pou m ba yo lebra, men m toujou prè pou m meprize yo. Se sa ou retwouve lakay moun ki ògeye a. Men èske sa l dwe ye mezanmi? Ann pran konsyans, Labib se bousòl tout moun ki ap swiv Jezi Kris yo. Kèlkeswa moun ki vle swiv Jezi, Fòk ou bliye tèt ou. Chaje kwa a epi swiv li. M vin di w sa, avèk pil ògèy sa yo, Bondye mande w pou chanje. Bondye mande w pran yon moman de konsyans, pran yon moman de refleksyon, epi pou di, èske m se yon moun ki ògeye avèk tout sa ki di la yo? Si w se yon moun ki ògeye, tout sa yo lakay ou, mande Bondye yon chanjman, epi wa va wè Bondye chanje yo nan ou menm. Ann pa janm sispann mande Bondye etire karaktè ògeye sa yo k anndan nou. Tout moun ki ògeye, Bondye ka chanje w, li ka fè w vin yon lòt moun. Ann pa sispann mande Bondye pou l chanje move karaktè, move konpòtman, tout siy sa yo k anndan m nan.